Bonjou, bonswa abone m yo, kòman nou ye? Anpil bèl moun, anpil bèl moun, anpil jèn gason, anpil timoun te gen yon bèl defile nan Marigo jodi a, a lokazyon de fèt drapo a an prelid, jodi 17 la la, yon ekip te kanpe kòm alakoutime pou te mete aktivite Ann Pedale sa sou pye nan Marigo, kote ke y ap make fèt drapo a. Depi 17, lari an cho, depi 17, timoun kou granmoun pran lari, bisiklèt nan men, aktivite ki batize Ann Pedale, li demare jodi a nan Marigo e li make senkyèm edisyon l jodi a la menm. Yo gen 5 an depi y ap fè aktivite sa, se bouke flè a la men, medam ap defile, y ap danse, timoun ap pedale, granmoun ap pedale. Mezanmi gade bèl bagay, ala peyi nou bèl! Ou menm ki poko abone, n ap envite w abone epi pataje travay sa, paske peyi a nan sitiyasyon nou ye la, se nou tout ki pou mete men pou ede peyi a avanse nan pataje bèl imaj. Chak fwa w abone ak chanèl la, ou pataje travay nou yo, ou ede travay n ap fè nan ede peyi a gon lòt vizaj o nivo entènasyonal, ou angaje w nan konba sa chak fwa w pataje travay la. Donk jan n ap gade l la, timoun yo te kontan, y ap pedale, te gen granmoun ki la, jèn te la, granmoun ap pedale. Mwen sezi wè sa wi. Hey! Timoun ap pedale, se plezi, solèy la cho yo pa santi l. Pour le pays, pour les ancêtres, mourir est beau. Alò, solèy cho pa fè yo pè paske se yon kesyon de drapo n ap defann, se yon kesyon de fèt drapo nou n ap defann, nou menm ki se Ayisyen, nou konnen kisa drapo a reprezante pou nou. Yon peyi ki gen drapo, sa se senbòl libète peyi sa a. Wi, nou lib. Nou lib nan lide nou, nou lib nan lespri nou, èske nou lib nan sèvo nou? Vrèman, sa se yon kesyon pou nou poze. Nou gen libète nou, nou gen drapo a, men vrèman èske nou lib, mezanmi? Donk, nan Marigo, nou te fè yon pase pou ke nou te kapab fè w viv kòman aktivite a ye, piske nou te genyen envitasyon pou ke nou te pase nan aktivite sa a. Ou konnen nou se zye w, nou se zòrèy ou, nou te pase, ebyen, nou ofri w bèl imaj sa a pou w kapab gade nan Marigo, Jakmèl, nan sidès peyi a, nan Ayiti. Bon bagay! Alò, m te gen prezans direktè spò a nan Jakmèl ak tout direktè adjwen an, li menm tou ki se moun Marigo, ki te prezan, ki te pase nan aktivite sa a e ki te kite 2 mo. Donk, jan n ap gade a, se konsa bagay la ye. Mwen te pote, mezanmi, se pa 2 bèl medam non. Bèl medam mwen renmen la, nou gen direktè a. Sa se direktè a la, nou wè ki pase sou bisiklèt la la. Mezanmi, se pa 2 bèl medam. Gade bèl, gade bèl fanm, gade bèl fanm, mezanmi. Oh! Se konsa Marigo te gen bèl moun. Jakmèl cheri, chapo ba pou nou. Waw! Gade bèl moun, gade bèl moun. Mezanmi, sur ce, mwen swete nou tout bòn fèt du drapeau. Tout Ayisyen fete, flote drapo nou, kèlkeswa kote nou ye, flote drapo nou, nou lib. À tous les Haïtiens, bonne fête du drapeau.